Sa k gen la, pè a? Mwen la, wi, sa w mache la? Lè mwen wè w fon zen avè m, mwen pa fini non. Lè zòn nan, mwen k ap jere bagay yo, fò jere nèg yon jan, wi, frè. Paske m pa renmen jan w ap fè l la. Mwen m pa konprann sa w di m nan. Yon ti bagay pou w la. Tounen, bon bagay. Men, e manje m vann wi, m pa gon shop tenis non. Pè a, ti bagay tou nèf bagay pou fè ti jèn jan bagay. Non, m pa gen shop tenis, m pa vann tenis. Ou pa wè m gen shop la. Kote w al vòlè l la, vann li la ankò. A mache al vòlè moun epi vin vann mwen. Sa k pase pè a? E kòm tèt mwen ou pa renmen. Mwen di w sa, èske w pa vann tenis mesye? Anmwe, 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 nan vin kase boutik la. Jezi, vwazinay. Pote m sekou! Sa k ap fèt la zantray? On fanmi, kòman w ye la? M pa pran nouvèl ou menm non. Ah, ou konnen. M anfòm wi. Ok. Yon de twa balèn m bezwen la wi. Balèn? Pa gen balèn menm, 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 menm. Ou konnen se yon peyi blakawout 24 sou 24, y achte balèn 24 sou 24. Avè m yon nèg a yon mayo EDH ki vin achte balèn la. Li pran pi fò stòk m te genyen an. Menm mwen m panse yo ploge frijidè ak konjelatè sou balèn. Gen bagay ou toujou, ou sipoze toujou gen nan boutik ou wi. M se nòmal. Li pa bezwen fini pou achte lòt non. Wi, wi. Sa di a e sa. Shit man. Sa di a e sa. Sa m ap fè? E tonnè boulem fòm jwenn balèn sa m manje. Ou ta pa jwenn la, mwen vin kanmenm. Paske Matyas, Ayisyen, Ayisyen pa gen respè pou vizaj moun twòp. Ah non, non, non. Yo voule w nan labou jan yo vle. Jan yo vle. Jan yo vle. Jan yo vle. Mwen m fòm jwenn. Wi. Wap tounen kraze m. M janbe, m janbe 17 paj dlo pou m vin Pòtoprens. M sòti Lagonav. M pap kite moun derespekte a vizaj mwen konsa. Jamè, jamè. Fè derespektan avè m konsa. Jamè. Ey, ban m di w, pawòl pa pou ou. Ou wè boutik patnè a kraze? Boutik Jan? Ou wè sa? M pa panse se boutik Jan. Non. M al achte yon bagay nan men misye. Poutèt m pa gen kòb, m di misye, vann mwen li talè konsa m ap pote l ba li, kòb la ap antre. Misye non oh li pa gen e je m nan je m nan je m nan ti wonm nan ap gade ti wonm nan li di m li pa gen ti wonm wi. M bliye. Trap de m voye yon zonbi bay nan bouda nan bouda boutik la. M bliye. Boutik la kraze 3 jou. M bliye gade zonbi bay m bliye sa. Ou genyen? Wi m genyen. M gen egzakteman 3. Sa pou l pase. Yo pa t nan bwat la egzakteman. Men gen bagay wi. Ou pa ka chanje sa mwen sa yon ti jan bagay. Woo! Ou konnen se egzakteman 3 mwen gen. Se egzakteman 3. M pa gen plis ankò. Bon gen 3 w ap chanje l Matyas. Non, m gen egzakteman 3 ton sèl kote. Men, pran sa pito. Ok? Pa gen pwoblèm non. Ok, epi, kesyon balèn ou sou kont mwen tande. Balèn ou sou kont mwen. Ok. Ou pa gen kleren tou, menm ke m. Non, monchè, ou bezwen kleren, m pa gen kleren. M pa bezwen peye l. Non monchè, pou peye. Bon, Boutik sa e boutik ou pèsonèl li ye. Epi pa gen pwoblèm. Ou bezwen kleren mande m kleren, ou bezwen balèn mande m balèn. Matyas, si w gen kèk ti bagay ou bezwen chofe biznis la, ou bezwen zonbi pou kale moun pi rapid, tankou la, pou moun pa vin achte kredi nan men w, m ka jere w. Ok, ok, mèsi. M gen bon regleman lakay mwen. Mèsi, mèsi. M ka ba w bon regleman. Mèsi, mèsi. Si w vle angaje w tou, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, mèsi. San pwoblèm, mèsi. Ben, sa. Hein? M ap tcheke, m ap tcheke w. M ap tcheke. Jan m di w la, tout sa w bezwen, gratis. Pa gen pwoblèm. Nenpòt sa w bezwen. M ap voye boutik la monte. Non, voye. Malfektè pa ka vin kraze l. Ah wi, wi. Wi. Ka jan manke kaka mesye, menm di nèg la pa gen balèn non. Epi li kraze boutik lòt la poutèt li achte li pa jwenn li. Oh Sentni Kris papa ou se bon Bondye Letènèl dèzame a vre. Hey gad jan kalezo manke deplimen boutik la. Rete! Men kòk.